Seyè atake moun ki pa vle wè m yo. Seyè atake moun ki pa vle wè m yo. Pare, pare. Tito, e la manzè konn pase wi. Ou di men la manzè konn pase. Ou di la manzè konn pase, tonnè boule moun pa konn. Fè m koupe ap tann manzè la. E la konn pase, n ap veye anpè Tito. Paske jodi a, jodi a fò fè moun avè m nan wi. Non, n ap pran manzè, n ap pran nonm li. Manzè ak madanm ou. Ti malpwòpte sa yo ki te fè bagay sa, n ap moutre yo kiyès ki nou. Yeah. Anpè, misye vin met moun pou kanpe nan solèy menm. Oh. Itayi! Kabila! Moun ta fache kole chita. Palmis kanpe, palmis sakre, ki kenbe rasin libète nou kote ou ye o. Palmis kanpe, palmis sakre, ki kenbe rasin libète nou kote ou ye. Yo pran tradisyon an, yo trennen nan ba pye. Yo pran vodou an, yo fè li tounen chwal papa yo. Pou n fè sèvis Ginen an, se peye pou n peye. Pou n fè travay Ginen an, se peye pou n peye. Palmis kanpe, palmis sakre o. Anperè Desalin, kote ou ye o. Palmis kanpe, palmis sakre, ki kenbe rasin libète nou kote ou ye. Adye, kote ou ye, se vre. Palmis kanpe, palmis sakre, ki kenbe rasin libète nou kote ou ye. Yo pran tradisyon, yo trennen nan ba pye. Yo pran vodou a, yo fè li sèvi chwal papa. Pou n fè sèvis Ginen an, se peye pou n peye. Pou n an danje, Senyè. Pitit ou gen pwoblèm. Pale a pitit ou non. O, sè m. Kòman nou ye, sèvant mwen yo? Ou ak Jezi, n ape lite. M pa wè frè, lòt frè a non. Frè Jerry? Frè Jerry gen yon pwoblèm. Konnen pitit la akoz de peyi sa. Bondye konn tout bagay, Bondye konn tout bagay. Sè m, mwen gen yon pwoblèm k ap travèse m la. Bon, mwen rive lakay la, mwen kite toulède timoun yo lakay la. M kite June ap fè manje, mwen kite Stanley ap etidye. Kon m rive, mwen pa jwenn timoun yo. Chache timoun yo, rele timoun yo, m pa jwenn timoun yo. E se sèl Bondye ki ka di yon mo nan sa, paske m pa ka di anyen non sè m. Li lè m ap travay sou lakay ou a wi. Genlè e nouvèl sa m ta pral tande. M pa jwenn timoun yo e sa ban m pwoblèm paske manman m kite m ansanm avèk timoun yo tou piti. M leve timoun yo. Manman m mouri nan vye zak, sè m. Vye bagay, dyab. E m pa ta renmen pou timoun yo tonbe ladan l mouri konsa. Jan sa pase a, m. Sè Dayou, genlè misyon an. Misyon an pa yon ti kal non. E fò m jwenn yo wi. Depi lè m wè ti gason an te pran nanm ti dam nan, se kòmsi misyon kòmanse depi la. Franchman, sèl Bondye ki ka di yon mo nan sa, paske m pa wè sa pou m fè, m pa wè si pou m moute, si pou m desann. Pitit Bondye pa janm konn pèdi batay. M santi m mare, sè m. Pitit Bondye pa konn pèdi batay, ma sè. M santi m vle pèdi kouraj, m santi m vle dekouraje. Non, pa dekouraje. Pa di sa. Pa janm dekouraje. Depi Bondye nan yon bagay. Pa di sa. Jezi pi fò. M pi gran. Jezi pi fò pase tout sa. E se mwen pou di yon mo, paske m pa konn kote yo ye non. M pa konn kote yo ye. Jezi kache yon kote kanmenm. Menm si yo ta nenpòt ki kote li ye a, Bondye ap ka seche yo. Ou pa bezwen pè. Se sèl Bondye ki ka di yon mo. Wè bagay dekouraje a, pa di sa menm. Pa di bagay dekouraje a menm la. M santi m vle febli, timoun yo m pa wè timoun yo. Pa dekouraje. M rele timoun yo m pa jwenn yo, m chache timoun yo m pa jwenn yo. Jezi la nan dosye w la. Jezi la nan pou nou, li wè jan zòn nan ye. Sonje sa k te pase lè m t al delibere demwazèl la. Wi, ti dam nan yo te mare nanm ni an. Ou wè pa gen anyen Bondye pa ka fè. Ti pwoblèm sa twò piti pou nou ma sè. Enben se sèl Bondye ki ka di. Pwoblèm sa twò piti. N ap priye. Bagay ki ta pi gwo pou mwen pou Bondye pa ka fè a la m pa ko wè l. M pa ko wè l non. M poko wè l. M poko wè l non. N ap priye frè. N ap priye. N ap priye pou sa. N ap priye, n ap priye fò. Si Bondye te delivre. N ap priye fò, nou an danje. Nou an danje. Pa gen anyen Bondye pa ka fè. Wi, m santi n an danje. M santi zòn nan an danje. Paske kote timoun yo ye a, kote timoun yo ye a, fò yo vini o non de Jezi. M kwè nan sa. O non de Jezi y ap vini. Depi w kwè nan sa l ap vini wi. Depi w kwè. Bon, ou poko wè kote yo ye a, ale wè dife, dife. Yo pa ka rete. Non, jamè. Fò n al priye Bondye pou nou jwenn timoun yo. E m santi travay la anpil nan menm. N ap priye avèk fwa. Avèk lafwa pa gen anyen Bondye pa ka fè. Anben, n ap ede m priye sè m. Oh. Paske fò m jwenn timoun yo, paske m santi m an danje, m santi m gen pwoblèm. Fò timoun yo libere, anplis fò zòn nan libere. Wi, katye a an danje tou wi. M santi sa. Ann ale pou n al priye pou nou. N ap fè sa. Mèsi sè m. Pa gen pwoblèm. M pa janm wè papa m depi avanyè. Bon, son travay l al chache, m pa janm wè papa m Jezi o. O Seyè, kot papa m ale? O Jezi, fè papa m vini non Seyè Jezi. Fè papa m parèt. O Jezi, etan m ap pale la pou m wè papa m k ap vin sou mwen. O Jezi, o Seyè papa, fè papa m vini non Jezi. Kiki film? Mwen byen papa, dat m pa wè w. Prene. Al chèche yon ti travay. Oh papa, mezanmi, ou ta di m sa? Prene. Apre sa, Sa w regle menm? Ah, anyen. Se kriye tout lasent jounen m pa wè w. Mwen te la. Mwen t al chèche travay, ou konnen m te pèdi travay mwen. E m t al chèche travay la, men yo di m tounen lòt semèn. A wè sa w manje? Wi. Men ou konnen m pa tèlman byen manje paske m ap panse avè w, m pa janm wè w. W al chache travay la. Sye oo! M al kay ougan pou ougan di manzè pa ka mouri. Epi s on ti sachè dlo li ban mwen, li di m ba li l, manzè ap mouri. E li di m li pa ka mouri. Tonnè boule m m ap fout li sou tèt li. Ok. Se yon ti sachè dlo m te pote pou ou la, wi, konnen. Pa gen. Mèsi, m te byen swaf ti dlo. Papa, m santi vant mwen ap fè m mal. Sa gen la? Woy. Gyèt marenn ou toutan se yon kesyon lekòl, lekòl. Kounya la, ou fout rich sou tèt ou. Pa menm gen lajan menm. M pral nan chèche peye lekòl pou ou. M al dèyè kòb mwen. M pral dèyè kòb la, m a vin, m a peye lekòl la pou ou kote ou ye a. Te fè yon pakèt revelasyon min. M pa konprann sa k ap pase non. Bondye beni w frè Jerry. Bondye beni nou mèt. Kòman nou ye? Ah pou mwen m pa tèlman anfòm paske gon fyèv deyò a la. Kraze zo moun, mete moun kouche. Maladi sa e ravaj l ap fè nan zòn nan sèlman men priye Bondye fò. Oh wi. Fòk nou priye trè fò. Aprè sa mwen m pa wè sè Santa non. Sè Santa gon gwo pwoblèm la frè Jerry. Oh. Eyy. Ki pwoblèm sè Santa dwe gen la? Sè Santa te gen 2 timoun lakay li. 2 timoun yo, frè l ak sè l yo. L ap chache timoun yo depi avan l pa ka wè yo. Kounye a li oblije al nan jèn. Se sa k fè mwen m fè revelasyon sa a. M sispèk gon bagay k ap rive sè Santa. Pay m wè devan lakay li a yo fouye yon gwo twou devan lakay li a. Enben cheri wè Nou tou lè 3 reyini la, li pa twò ta pou nou rele kot Bondye pou nou al chèche sè Santa avèk tout timoun li yo kote li ye a. N ap leve vwa nou ansanm nan non Bondye. Senyè Dye, Papa nou ki nan syèl la, nou rekonèt se ou ki Wa, Papa. Pandan ke Senyè Dye n ap pwoche devan w, Senyè Dye, nan midi sa, Papa. Nou leve sè Santa nan men w a tout timoun li ye kote yo ye a. Kote yo ye a Senyè Dye, wa va foure men w pran yo papa. Tanpri Senyè Dye, kache yo. O non de Jezi, tanpri papa, al pran yo, kase chenn nan, woule wòch papa. Tanpri Senyè, san zefè. O non de Jezi, e m konnen w ap fè sa, m konnen w kapab. M konnen w kapab, sè Santa se sèvitè w li ye Senyè Dye, se ou Senyè Dye, se ou papa, se ou ki tout li Senyè Dye, men timoun li yo Senyè Dye ki nan men ènmi an, o non de Jezi, le sang de Jezi, retire l kote l ye, le sang de Jezi, le sang de, béni soit l'Éternel, béni soit l'Éternel, o non de Jezi, o non de Jezi, dife, dife, o non de Jezi. Kase tout chenn, boule tout wòch, ouvè tout pòt, o non de Jezi. Béni soit l'Éternel, o non de Jezi. Béni soit l'Éternel, o non de Jezi. O non de Jezi. Béni soit l'Éternel. Aleluya. Woule wòch la, woule wòch la, woule wòch la pou yo wè. Woule wòch la, woule wòch la, woule wòch la pou yo wè. Woule wòch la, woule wòch la. Woule wòch la pou yo wè, pou mechan yo ka konnen se Jezi k konn delivre. Kase chenn nan, kase chenn nan, kase chenn nan pou yo wè. Kase chenn nan, kase chenn nan, kase chenn nan pou yo wè. Kase chenn nan, kase chenn nan, kase chenn nan pou yo wè, pou mechan yo ka konnen se Jezi k konn delivre. Oh, kyèt. Ou konnen m pa anvi fè dwat non. Men, ann fè la. M anvi fè la pito paske m santi gon bagay k ap rale m fè isi. Enben, depi li vle tou fè. M ap fè la. O non de Jezi. Jezi voye w ale. Pa bon menm non. An palan de sa, ou sonje depi avè n pa janm wè prensès? Eh wi, ki bò w te ye? Ki bò w te ye? Ah, m te malad. Malad, ou malad li menm. Wi. Ou gen pran kèk move prèt li pran wi. Wi, m te mal pran prèt nan pwogram nan. Se sou vakabon sa m te wè ka vòl avyon. Dèske e m pa wè Steve tou non. Ni mwen tou wi, depi avè m pa janm wè l. Depi l al nan plezi. E sa l fè pou vi l? A nèg sa yo menm, m pa konprann yo menm. Gad yon fucking lapli menn. Mezanmi. Ey, bon, demen ap gon pwogram, sa n ap fè menm? Ah, jan mwen ala la, ap kraze pwogram nan jodi a, wi. Jan mwen ala, genlè m pa prale non. M prale, m prale, mwen, m prale. M prale, vle pa vle fò m ale. Li pa pran n o serye non. Li gentan fè twòp tan deyò a. Wi. Ah, misye gentan gate san nou la, wi. M pa konn misye menm non, men. M pa konprann li menm non. Legliz, legliz, mwen menm. Non, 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 n ale, n ale, n ale. Oh, bay legliz, ah. Sa ti vit sa gen atè a la? Ou fè Jerry. Demwazèl? Demwazèl? Sa m pa gen la? Sa ka rive, tèt li ka vire li tonbe? M pa konprann non. M santi gon bagay. M santi gon bagay. Han, ou wè sa m ap di nou an wi. M santi Lespri Sen an di m gon bagay ki la kanmenm, se la fò m fè. Ann fè travay Bondye a. Ann leve vwa nou ansanm. Senyè Dye, Papa nou ki nan syèl la, nou rekonèt se ou ki Wa, nou rekonèt se ou menm ki Toupwisan nan syèl la. Pandan ke, Papa, nou apwoche devan w ankò yon fwa, ti pitit sa, Senyè Dye, nou leve li nan bra w, Senyè Dye. Wa va fè sèvis ou, sa l genyen an, Senyè Dye, san zefè. Wa va lave l, wa va retire l kote l ye a, Papa. Tanpri, Senyè Dye, retire li kote l ye a. Kase chenn ki mare l la. Kote yo plante l la, wa va delivre li, Papa. Tanpri, Senyè Dye, fè sa pou nou, Papa. M ap fè l o non de Jezi. Béni soit l'Éternel. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Fè travay ou. Au nom de Jésus. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Konnen w ka fè tout bagay, Senyè Dye. Se ou menm ki wa, se ou menm ki tout bagay. O non de Jezi. O non de Jezi. Mèsi Senyè, mèsi. Kòman w santi w la? Sa w genyen menm? Pa santi gen anyen k ap fè w mal? Kote manman w? Mèsi. Kot papa w? Men sa w ap fè kote w ye a? Bon, pandan m te a papa m, papa m annik ban m yon ti dlo epi m tou pèdi konesans, m tou tonbe. Men papa w konvèti? Non. Bonswa. Bonswa, Junior. Dye kòman w ye? M anfòm wi. Avèk Bondye avè w wi. Yon ti bagay m te gen pou m te di w la wi. Wi, se kisa l ye la? Ou sonje tou dènyèman m te kwaze w lòt bò a la? Oh wi, oh m sonje w wi. E pa m te avè wi, m te jwenn avè. Jodi a m deside pou m konvèti pastè Dye. Wi, kòm e Bondye k voye w la, n ap konvèti w o non de Jezi. Men m ta swete ou toujou mache legliz avè nou, bay sa yo achte yon bib. Mache legliz ansanm avè nou, priye ansanm avè nou. Men pou n kòmanse fè sa, nou menm avè ti pitit sa, nou mèt mete ajenou pou nou ka konvèti. Sè Dayou, sè Miyou, n ap leve vwa nou ansanm nan non Senyè a. Senyè Dye.